Bon, travay yo n ap mache byen, menm si kantite moun nou te genyen yo semèn sa a yon ti jan diminye akoz de sitiyasyon politik peyi a, grèv, plis zòn nan gen yon zòn ki tipikman, gen yon bò ladan ki tipikman agrikòl, ki se zòn rizikòl, kote semèn sa a se zòn de kote ke y ap plante diri. Sa fè kantite moun nou te gen sou kanal la yon ti jan diminye. Men sa pa vle di ke nou p ap mache. Jiskaprezan nou di w rete 100 mèt lineyè pou nou a 4 kilomèt lineyè. E lè w di 4 kilomèt, ou wè se anpil bagay avèk man moun yo, volonte moun yo, detèminasyon moun yo ki ap frape. M toujou pwofite okazyon an pou m remèsye tout moun ki kolabore, ki ban nou mwayen pou nou kapab fè manje e pou kanal la. E tout moun ki pral kontribiye pou kanal la kapab fini e ki pral kontribiye tou pou nou kapab fè baraj la, paske nou vle nan mwa fevriye a la, nou vle kòmanse baraj la. Paske objektif nou, se rive e fè awoze 7000 ekta de tè nan plèn Maryon e mennen dlo a nan yon lak ki rele lak dlo sale nan Gad Salin, yon lak ki te konn ba l anpil pwason pou rejyon nò, nòdès, epi lak sa te vin pa gen dlo ankò. Dezyèm objektif la, se mennen dlo a la pou kapab refè pwason, pou diminye yon seri de vye vyann ki bay maladi ke nou te konn manje pou nou diminye nan sa yo. Eksplike pou entènot Info à la seconde yo, ki kalite manje ke nou pwodui la nan plèn Malfeti. Zanmi Info à la seconde yo, fò m di w Malfeti se yon zòn ki gen yon kapasite pou l pwodui prèske tout kalite manje ke n ap manje. Depandamman ki kondisyon klimatik avèk tanperati plant la ap bezwen epi milye e bezwen li an tèm dantretyen yo ke nou pral ba li. Malfeti, nou gen kapasite pou n fè, e nou deja ap fè diri, paske nou gen yon bon pati ladan nan seksyon Bayara ki se zòn rizikòl. Nou gen kapasite pou n fè legim yo, nou kapab fè kilti marechè, nou gen kapasite pou n fè kilti vivriyè e dot lòt tip de legim ke nou kapab fè pandan tout au cours de l'année a. Ok. E, enjenyè agwonòm, di nou tou kòman nou wè travay la nan depatman Nòdès la konparativman avèk nou ta di travay k ap fèt nan kanal Pitobè sou rivyè Masak. Di nou non, kòman w wè angouman popilasyon konparativman avèk travay sa yo ki te fèt sou rivyè Masak? Ben, se de bagay diferan, paske kanal Wanament la, se yon kanal kote ki reyini tout Ayisyen, ke anndan peyi a, ni deyò peyi a. E nou menm ki la nan dezyèm kanal la, nou te mobilize tou pou kanal Wanament la, paske se fyète nasyonal pou Ayisyen. Men, kanal sa a, li regade prèske ankò senpleman moun nan seksyon an, moun Fò Libète, avèk dyaspora ki konprann aktivite, ki konprann chanjman peyi Dayiti dwe pase pa yo menm, e ki kontribiye, ki ede nou nan zafè manje, e ki pral ede nou, paske se espwa yo nou gen, pou ede nou pou nou fè baraj la, pou n antre dlo nan kanal la. Paske objektif nou, avan nou rive fè 7 kilomèt la, fòk nou kòmanse fè yon 200 ekta de tè ap kòmanse fè manje. E pou nou kòmanse fè sa, fò baraj la fèt avan nou fini ak kanal sa. Se sa k fè depi nou rive nan wout nasyonal nimewo 6 la, n ap yon ti jan kanpe kanal la pou n al nan tèt dlo a e fè baraj la pou antre dlo nan kanal la. Epi pandan n ap jwenn bakòp pou n simante kanal la, epi n ap, moun sa yo, moun devan yo ap kòmanse fè manje, epi n ap vanse pou n al ake dlo a jis kote de Gad Salin pou awoze rès tè yo Gad Salin e al mete dlo a nan lak e dlo sale a, yon lak ki gen yon sipèfisi de 40 mil mèt kare, 40 mil mèt kare, sa vle di se 4 ekta, nou konnen yon ekta egal a 10 mil mèt kare, 4 fwa 4 ekta ba w 40 mil mèt kare, sa vle di si w gen 40 mil mèt kare ap bay pwason nan peyi a, sa vle di bokou. Fè yon ti pale n de ou an yn minit, agwonòm. Mwen menm se moun Malfeti e pwopreman di, e moun zòn nan menm, m se yon teknisyen agrikòl d'une part, e m se yon enjenyè agwonòm, e mwen gen yon mastè nan agwoekoloji. Mwen travay kòm sansè lise nasyonal de Malfeti, mwen travay kòm ajan veterinè pou zòn nan. Epi tou, mwen se yon nèg ki renmen spò, mwen toujou fonksyone nan disiplin foutbòl avèk jèn yo, avèk tout lòt moun ki nan kominote a. Nou gen konfyans ke n ap rive a travay sa yo a bon pò? E si nou pa t gen konfyans, nou pa t ap ka rive kote nou ye a. soti 4 premye novanm pou rive nan dat ke nou ye la jodi a, swa 9 fevriye, fò m di w ke nou wè ke nou gentan fè anpil pakou, e pakou a vle di volonte avèk detèminasyon, paske se pa yon bako lodè k ap fè kanal la, se pa yon pèl eskavatris k ap fè kanal la, se detèminasyon moun yo avèk pèl, avèk pikwa ki ap fè kanal la an kolaborasyon avèk kontribisyon moun dyaspora. E nou vle pwofite okazyon sa pou n salye tout moun ki kontribiye pou kanal sa a deja, e sitou fanmi Poitvien, alò fanmi sa yo se moun Fò Libète k ap viv aletranje, sitou Etazini Damerik, fanmi Poitvien, fanmi Dorvil, fanmi Sylvain, moun sa yo ki sot fè nou kado 2 mwa pen la nan boulanje. Kote ke nou gen pen pandan chak jou nan semèn nan, pandan 2 mwa, gras a 3 fanmiy sa yo, se 3 fanmiy Fò Libète k ap viv Etazini Damerik e ki te kontribiye, yo peye 2 mwa pen pou nou. Nou pa engra anvè yo, nou rekonèt ke bèl efò yo fè pou kanal la kapab rive la. Fanmiy Poitvien, Sylvain avèk fanmiy Dorvil. Kòman zafè manje a ye, èske nou fè tout manje chak jou sou kanal la? Nou fè manje chak jou, men se gras a moun lòt bò. Moun nan gen 100 dola li voye ban nou, li gen 50 dola li voye ba komite a, li gen 60 dola li voye ba komite a. Sa l genyen an l voye, epi nou kontribiye ansanm, nou mete manje nan dife chak jou. E nou pwofite okazyon pou n salye yon gwoup legliz ki se Alyans Legliz Ayisyèn di kote de Etazini Damerik, yo menm ki sot voye 20 dola ameriken pou chak, pou 25 moun nan kanal la. E 500 dola pou komite a tou pou antre nan zafè konstriksyon. Nou pwofite okazyon sa pou n salye moun legliz sa yo yon fason espesyal. Chak manm legliz la ki kontribiye, ki te pèmèt e moun sa yo te jwenn, 25 moun te jwenn 20 dola, 20 dola ameriken, nou di yo mèsi. Alò gen yon gwoup tou ki te soti Pòtoprens, ki rele Gwoup Pwogrè pou Lavansman Dayiti, e ki te fè nou kado jilè yo, ki vin avè kas yo pou nou, nou di yo mèsi anpil. E yo pwomèt nou y ap retounen ankò. Se Gwoup pou le Progrès et l'Avancement d'Haïti. Mèsi. Gwoup AHA. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Raple nou non w. Non pa m se Agwonòm Pierre Jonathan. Mèsi bokou. E kisa w ye pou kanal la? Mwen menm se yonn nan manm komite ki ap jere dezyèm kanal la.